Salut, bonjou tout moun, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout anfòm, kòm nou kap remake l deja, se la belle Will nou, experte ou en amour ki la avèk ou nan yon lòt ti videyo. Kòm ou konnen deja, objektif lan la pou ede w vin pi solid avèk relasyon w e pou pèmèt ke ou grandi, pou ka ale pi lwen, pa bliye mwen di w sa. Donk, prèske nou tout nan vi an bezwen yon coach, donk ki pou ede w chak fwa w vle tonbe oubyen chak fwa w vle yon konsèy ki kapab bon konsèy pou ale pi devan. E pa bliye ke sa w bezwen w pap chita pou jwenn li, se goumen pou goumen pou jwenn li. Donk, m ap remèsye chak grenn nan nou menm ki toujou pran le swen pou nou gade ti videyo m yo e ki pataje yo, menm si nou pa anpil, paske si nou te anpil, chanèl t ap gentan pi lwen deja. Men mèsi kanmenm, mèsi avèk ou menm ki fèk antre nan fanmi an, pa bliye ke w lakay ou, ou nan yon team, yon team anlè, yon team ke m panse ke ki gen yon bèl objektif, k ap ede sosyete an ale pi lwen. Donk, kòm nou konnen, sèjousi, nan relasyon yo gen yon pakèt gagòt kounye a. Nou konnen nou pa ka chanje tout, men kanmenm ap gen de twa, de twa grenn k ap ka enfliyanse de konsèy nou yo, konsa y ap ka grandi ansanm avèk relasyon yo. Kisa mwen pote pou nou jodi a? Jodi a se pa t entansyon pou m te fè videyo, men sòt gen yon konsèy ke yo mande m la, m wè li enpòtan paske mwen pa janm pale de sa pou mwen pale de sa. Sa sa vle di pou yon gason ap leve men sou yon fi? Kisa sa vle di? Nan ki syèk nou ye la mezanmi? Èske w oblije rete ansanm avèk yon moun k ap maltrete w, k ap bat ou? Menm si m konn tande yo di gen fanm, si w pa ba l baton li p ap mache. Gen fanm se baton, baton an yo renmen. Sa k rele konsa? Si moun nan leve nan esklavaj, si moun nan p ap mache san baton, se pou kite l pou l bak al jwenn granmoun li pou yo ba l baton oubyen yon lòt moun, pa ou menm baz. Yon gason k rele gason, yon gason tout bon konnen li pa gen dwa leve men sou yon fanm. Li konn sa deja. Yon fanm ki respekte tèt li, ki konn sa ki rele valè. Donk, li gentan konnen deja li pa ka rete ansanm avèk yon moun ki ap leve men sou li. Pa bliye nou se de granmoun, de granmoun. Pa gen yon timoun antre nou gen yon granmoun. Nou la pou, se vre sèl lanmou nou genyen kòm pwen komen, nou gen diferans nou, nou gen yon pakèt bagay ki pa lye nou ansanm, ke nou chak renmen yon bagay, m gen dwa petèt renmen sa, ou pa renmen l, pa egzanp, chemiz a flè m nan, ti chemiz a flè m nan, m gen dwa renmen l, ou pa renmen l, ya! Men piske nou gen lanmou ki se bagay ki pi gran ke sa, m panse ke ak lanmou, n ap mete tèt nou ansanm pou nou ka eseye aksepte diferans lòt. Sa pa ka fonksyone, nou jis kraze sa. Sa pa bezwen rive nan baton, sa pa bezwen rive nan kalòt, sa pa bezwen rive nan, sa k rele konsa? Mezanmi yo pa fòse nou fè relasyon, yo pa fòse nou al nan fwaye, yo pa fòse nou marye. Nou ase granmoun, si nou nan yon bagay, nou te fè yon bagay, pe enpòt se pou foli, pou fè moun wè nou te fè l, nou wè l pa ka fonksyone, nou bay vag. Pa gen moun k ap, menm si ou wè sosyete ap pale blablabla, apre sa ap pe. Donk, se yon fason pou mwen di nou chak ki ap gade ti videyo sa, eseye panse ansanm avèk tèt nou, eseye, eseye, eseye renmen tèt nou, eseye bay tèt nou valè, eseye konn enpòtans nou, konsa pou moun ka ba nou enpòtans tou. Lè fini ankò, gen bagay ou pa aksepte nan men moun, jan mwen souvan di l lan, donk lè w konn tèt ou, lè w renmen tèt ou, gen bagay ou pa dakò moun fè w, gen bagay ke ou pa aksepte moun fè w, gen bagay ke ou pa pran nan men nèg la, nèg la gentan konnen ke ou pa pran. Tankou mwen menm, yon moun je kale konsa kon mwen, èske yon nèg ka oze l vin leve men sou mwen? No! Non baz! Se mwen m panse ke, m gentan konnen ke w ap poze kesyon, w ap di, kisa w ap fè? Bon, w pa bezwen konnen kisa m ap fè, se pou l vin ese. Se yon fason pou mwen di w ke se yon bagay alabaz. Depi lè w fèk renmen ansanm avèk moun nan, ou kòmsi enpoze w sou li. Nan sans ke, pou montre l ke gen de bagay ou p ap aksepte. Gen de bagay, yon fwa ke yo rive, relasyon an fini. Pa t kesyon ke moun nan leve men sou ou jan l vle, li fè w sa l vle, epi apre sa l just vini, li bese l byen ba, li mennen zanmi l, li mennen moun, se pa fòt li, dezole, epi ou menm ou pran nan sa, ou padone l, li refè sa ankò, li fè 3 fwa, li fè l 4 fwa. Ma chérie, no! Menm si m konnen nou pral di m ke medam yo bat gason yo tou. Donk, yon gason ki aksepte w fè w pa bat, ou gentan wè li pa gason. Li pa gason ditou, ditou, ditou. Petèt yon fanm, ya m ka eseye konprann li, paske gason gen plis fòs pase nou, yon bagay kèlkonk, donk li ka pi fasil pou gason fè yon vyolans pou nou, sou nou, anvan pou n fè yonn, nou gentan pran nenpòt 10 kou. Ki diferans ansanm avèk yon gason ki jis met ajenou oubyen kanpe fi ap lage baton sou li? Sa k rele konsa? Men non mes amours, non, non, nou pa ka aksepte sa. Nou kite syèk lantikite a deja. Nou pa t gen dwa pou n pale, nou pa t gen dwa pou n revandike, nou pa t gen dwa pou n opoze nou. Donk, oubyen pou n enpoze yon bagay. Donk, nou kite syèk sa deja. Kounye a nou nan yon lòt syèk. Se pa yon fason pou m di nou ke nou pa konn sa ki rele soumisyon, sa ki rele sajès, paske sa yo fanm sinonim ansanm avèk yo. Si yon fanm pa konnen sa yo oubyen li pa gen sa yo nan li, se kòmsi li pa fanm. Paske se pa yon favè w ap fè yon moun lè w saj oubyen lè w se yon moun ki soumiz. Lè yon fanm soumiz, se pa yon favè ke w ap fè. Se yon bagay ki sinonim ansanm avèk ou menm. Ou sipoze genyen l nan ou menm, tou natirèl. Se pa moun ki pral fòse w genyen l, se pa moun ki pral mande w pou w genyen l. Se yon bagay ou sipoze genyen lakay ou. Menm jan ou sipoze gen sa ki rele self love lan, pou w renmen tèt ou, konsa pou w ka aprann konnen egzakteman kisa moun pa sipoze fè w oubyen ou pa sipoze dakò ke moun fè w. Donk, m panse ke nou bezwen travay tèt nou sou sa. Travay tèt nou sou sa, konsa pou nou ka plis fyè de tèt nou. Jan mwen souvan di l lan ke fè baz relasyon nou an pa fè li sou sèks, pa fè baz relasyon nou sou bay foli, oubyen paske entèl renmen fòk m renmen tou, oubyen ex mwen te kite m fò m ba l cho. But no, fè baz relasyon sou sa ki rele respè, kominikasyon, sajès, konpreyansyon, tout sa, apre lanmou. Donk, konsa, tout tan moun nan ap montre w, donk, yon moun pa ka montre w ke li renmen w, pandan se tan l ap ba w flo, l ap ba w baton, no. Madanm ou sipoze boul grenn ou. Jan w sansib pou boul grenn ou an, se konsa w sipoze sansib pou li, respekte li, renmen l menm jan li menm li sipoze fè parèy. Mes amours, jan m souvan di l lan, rele sou tèt nou. Pa fòse fè, moun pa fè relasyon pou fè moun wè, paske se pa yon bagay, se pa yon mens afè. Moun pa fè relasyon pou fè moun wè, moun pa fè relasyon bri sou kou, moun pa fè relasyon sou pretèks ke l pa vle moun wè l sèl. No, fè l nan lè ke w konnen w prè. Fè l avèk moun ou konnen ke ki renmen w. Yon moun ki respekte w, yon moun ou ka fè wout ansanm avè l. Yn fwa ke sa pa ka mache, ou bay vag, paske anpil fwa nou konn twonpe nou, konn konnen moun nan ki a son bon moun, epi apre sa li chanje. Donk, yn fwa ke w wè sa pa ka mache, ou bay vag. Osi senp ke sa. Ou pa ka chanje yon moun ki, jan yo di sa, fewòs, vyolan, ou pa ka chanje yon moun konsa. Sa ka rive l pran yon poz, men a nenpòt kèl moman l pa ka kontwole l ap, li vide kou sou ou ankò. Donk m pa vle twò egzajere, a 80 pousan ya. A 20 pousan, Bondye ka eklate yon mirak. Se yon fason pou mwen di w ke pa aksepte ke nèg la te bat ou yon fwa, ou padone l, de fwa, ou padone l, twa fwa. Oh oh! Katriyèm fwa, se trip ou l ap met deyò wi baz. Se fyèl ou l ap pete wi. Se touye l ap touye w wi, se yon kou l ap ba w nan tèt wi. Pa bliye ke lè yon moun mouri, ou mouri pou kont ou. Depi nan vèy ou nèg la gentan wè ki fanm k ap ranplase w. Donk pa al aksepte ke swa ou kite pitit ou yo pou y al viv avè bèlmè sou pretèks ke ya m te gentan marye avèk misye oubyen m avèk misye lontan, donk li bat mwen se vre, men pou timoun yo m ret avè l. No! No! Pa gen sa nan game nan cheri. Donk se ti videyo sa ke m te pote pou nou. Se yon fason pou mwen di w ke yon fwa ke w nan yon relasyon pa gen sa ki rele respè a, plas ou pa dwe la. Paske sa sipoze priyorite w. Sa ki rele respè a. Li sipoze priyorite w. Lè m ap pale de respè, m pa pale de sèlman pou nèg la pa bat ou, ou pa joure w, oubyen pou ou menm pou pa bat nèg la, oubyen pou pa joure l. M ap pale de respè an jeneral. Li gen sa ki rele, lè w ap pale de respè an jeneral lan, sa vle di ke pou respekte moun nan, pou konnen e pa tout bagay ou dwe di l, e pa tout bagay ou sipoze fè l. Donk, ou sipoze, ou dwe moun nan sa ki rele fidelite an, ou dwe l sa. Se pa yon favè ke w ap fè l. Yon fwa ke w nan relasyon ansanm avèk moun nan, donk, ou di moun sa, mwen chwazi l pou mwen fè vi m. Donk, ou dwe l sa. Ou dwe sa. Menm si nou menm nou fè afè nou kontrè, nou menm lòm nou fè afè nou kontrè, paske anpil di ke sa pa egziste, blablabla. Donk, m pa antre nan detay sa. Sa vle di, respè a ou sipoze chèche li, ou sipoze, donk, e pa mande w mande sa. Ou enpoze w pou yo ba ou l. Donk, se a pran ou a lese. Ou just fini. Donk, se konsa, se sa mwen te pote pou nou, mes nounous, mes chéritures. Mwen te kontan pou m te pataje ti videyo sa ansanm avèk nou. Pa bliye lè w fin gade videyo sa, pataje l. Pataje l konsa pou ka ede nou grandi e pou ka ankouraje m tou. Tchaw, n ap kwaze yon lòt fwa pou yon lòt pi bèl videyo.